Cristiano, kisa w panse de Ayiti? M panse Ayiti se yon bèl ti peyi nan Karayib la, sof ke li chaje avèk yon ekip malandren. Konsa w lage pawòl la san filtè? Bon, si se vre, m oblije di l konsa. Ah, si Ayisyen tande w, yo ka manje w poutèt pawòl sa w di a. Konnen w pa konnen, jan Ayisyen dyab. Se pa vre, m konnen anpil Ayisyen renmen m. E anpil se gwo fanatik mwen. Donk, yo p ap janm ka fè yon bagay konsa. Okontrè, se yon bon bagay mwen di a wi, paske si te gen sekirite Ayiti lè konsa, gwo jodi vandredi sen an, se Ayiti mwen ta pral manje yon ti pwason Lagonav. Jodi a pa vandredi non frè m. Jodi a se jedi li ye wi. Ah, m bliye sa, ou konn tèt la pa la. Epitou, kijan w fè konn Lagonav? Ou genlè pran m pou menm jan avè w ki pa menm konn okenn kote nan mond lan. Kiyès w ap di sa la? Se ak Messi wi w ap pale la. Ou menm paske w ale nan dezè a, ou panse se yon pakèt afè ou ye. Ha, mwen ale kote w pa ka ale e w p ap janm ka ale la. Ah, si se pou sa m pa bezwen ale vre. Kote n gen senti pou m moute chamo?